Hi guys, sa k ap fèt, kòman nou ye? Videyo jodi a, mwen pote yon ti soup joumou pou nou. So, mwen pral montre w kòman m fè yon ti soup byen senp pou mwen sèlman byen vit. Nou ka wè joumou an, la se vyann nan, mwen mete vyann bèf. Yon ti vyann bèf melanje a yon ti vyann kochon. Epi mwen gen kawòt, navè, seleri, pòmdetè, bannann, epi chou. Se sa sèlman m ap mete. Mwen pa renmen pil, pil, pil bagay. Sitou se mwen menm sèlman k ap bwè soup la. Tifi m nan pa renmen soup, lòt moun mwen gen la avè m nan tou, soup, pa renmen soup joumou. So mwen menm se yon bagay ke m renmen, m pa bezwen tann premye janvye pou m fè l. Nenpòt lè m anvi bwè soup mwen, m toujou fè soup mwen. La mwen genyen bè, jiwòf, pèsi, piman pike, epi mwen itilize magi. Mwen pral mete yon ti magi. Malgre vyann mwen genyen bon gou, tout bagay nèt byen epise, bon epis ayisyen. Pile tout ti bagay mwen, vyann nan byen gou, men aprè, soup la bezwen yon ti gou. Sa se vyann nan guys, mwen kite li la, l prèske chèche pou m ba l yon ti koulè, lè m fini pou m toufe viv tout bagay sou li. Sa se jòmou an guys ki bouyi, la li sanse kwit, m pral mete l nan blenndè pou m blennde l. Kounye a la, sa se ti viv yo m fin kale. Mwen mete anpil chou, mwen renmen anpil chou guys nan soup. Sa se jòmou an mwen fin blennde. Sa se soup la guys ki prèske bon, mezi makawoni an mwen pral add ladann. Mwen pa mete vemisèl, mwen pa renmen vemisèl. So guys, sa se rezilta, sa se soup joumou pa m nan. Se konsa mwen renmen l, se konsa mwen fè l. Enjoy!